si s on eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m s on dlo postab, papa, pa kite m santi m lèd. Senyè, m vle w fè m. Bonswa tout moun, se yon plezi pou nou rantre lakay ou e pou nou pote pou ou emisyon pa w lan Ekleraj. E nou salye tout sipè branche Radio C Plus, tout moun ki gentan konekte sur www.radiocplus.online, e tout moun ki gentan konekte nou sou live lan tou, e tout moun Facebook nou yo, nou salye nou. Se yon plezi pou ke nou ansanm avèk ou pou nou pote emisyon sa pou ou. E jodi an, pa bliye, e jodi an se dimanch, e dimanch, e jodi an se dimanch 22 septanm 2019, se yon plezi ankò yon fwa pou nou rantre lakay ou. N ap salye tout zanmi ki gentan abò, e zanmi nou Yvonne Printemps, Lormil, n ap salye egalman Esaïe Jean, e zanmi nou ki gentan konekte, ki gentan an dirèk sou radyo C Plus, e tout zanmi ki gentan egalman branche sou YouTube, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. E pa bliye pataje, pataje live lan. Emisyon ke w ap swiv la, li se Ekleraj. Li prezante pa zanmi w Vladimir Michel. E nou la ansanm avèk ou pou nou pote yon bèl emisyon pou ou. E nan emisyon sa gon bèl, yon trè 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 bèl sijè nou pral genyen pou nou pote pou ou jodi an egalman nan Ekleraj. Sèlman rete konekte e pou ke nou menm nou pote kichòy pou ou zanmi m. Fini nan tay ou, Loreya ka djab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se yon ke kri se yon kotèl. Ou wè lachè ou wè otèl. M vle w fè ki sou otèl devan w tankou yon tèl. Pou syeje anndan m, pou mwen kreye anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan. Senyè fè m kado ti kal, ti kal kè. Pou nanm mwen pa gen ti tal, ti talbè. Lè ènmi an vle pase ti kal, ti kalbè. Fè bouch fè pou silans pou fè klik klak, klik klak, bèw, bèw. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon. Deja n ap salye tout sipè branche yo. Tout moun ki gentan konekte Ekleraj. Jodi a nou pral pase yon sipè moman, yon moman vrèman ekstraòdinè. N ap salye Doktè Mike ki gentan branche. N ap salye tout sipè branche e staff Radio C Plus ki gentan fè nou siy. Pè, non Jezi, m apwoche devan w. Pandan w tande priyè sa, egzose m. M santi l ap bon pou nanm mwen. Si m s on elèv, pa kite m santi m. Zanmi motivasyon espirityèl yo ki gentan konekte, salitasyon espesyal pou nou. Nou pral pase yon moman ekstraòdinè. Kite m santi m lèd. Senyè m vle w fè m piti. M pa vle an gran, m pa vle anyen fizikman, m vle sa k bon pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye mwen, m pa vle ògèy nan plim mwen. Pa kite m al bite, pa kite m panike pou vanite. Ok, n ap salye zanmi nou Joral Sainvil ki gentan di nou li la, li gentan fè nou siy ke li branche. Pa kite m santi m rap twòp, pa kite m fè atis pou moun ka di m fò. Lè yo vle leve m fè m ret piti kou egwi Catherine Flore. Ok, emisyon an se Ekleraj e li pase sou antèn Radio C Plus chak dimanch soti 2 zè 30, alò 2 zè pou rive 3 zè 30. Men jodi an nou vrèman eskize nou oprè de sipè branche nou yo paske nou pat la, nou pa te kòmanse a lè e gen ti pwoblèm teknik ki te poze ki fè ke nou pa te lanse a lè, men sa pa enpeche ke nou vini pou nou pote emisyon sa pou ou, men tou make dat sa, ok, make dat sa, jodi an lansman ofisyèl emisyon Ekleraj sou antèn Radio C Plus. Dimanch 22 septanm 2019 se lansman ofisyèl emisyon sa ki se Ekleraj. E banm ban nou ki objektif emisyon sa, kisa n ap genyen kòm kontni nan emisyon sa. Emisyon sa se Ekleraj. E li vini, ide an vini pa rapò avèk de choz ke nou wè k ap pase anndan ministè yo, anndan legliz. enben, nou te jije bon pou nou vini avèk yon emisyon konsa pou ou ki se Ekleraj, pou pote pou ou de choz k ap pèmèt ou konnen byen kisa w dwe fè lè sa rive, lè yon seri de choz prezante devan w, kisa ou dwe fè, e eklere ou egalman sou de bagay k ap pase legliz ke ou menm ou pa ka konprann yo, de bagay k ap pase legliz ke ou menm ou jije bon pou ta gen limyè sou yo. Ok, ebyen se objektif emisyon sa a pou nou fòme sila yo ki nan sektè evanjelik lan e fòme lòt moun tou ki pa kretyen e fè limyè pou nou sou yon seri de choz k ap pase anndan legliz. Ok, nou genyen diferan sijè n ap genyen pou nou trete nan emisyon sa a. Rete konekte paske chak emisyon ap gen yon sijè. E men anndan emisyon an tou n ap genyen de ribrik. Pa egzanp, n ap gen yon bèl ribrik ki se Salitasyon espesyal. Salitasyon espesyal se yon ribrik kote ke tout moun ki fè nou siy ke yo branche, tout moun, swa sou WhatsApp, sou Facebook, sou lòt rezo yo, Twitter, Instagram, ki fè nou siy ke yo konekte emisyon an, enben, moman pa w lan se salitasyon espesyal n ap genyen pou nou salye ou nan ribrik sa. E anplis nou genyen yon ribrik ki se Formez-moi. Formez-moi se yon ribrik k ap pote fòmasyon pou ou, k ap anrichi konesans ou o pwen de vi espirityèl e o pwen de vi sosyal tou. N ap genyen de sijè n ap pote pou ke nou kapab fòme ou, n ap pote de sijè pou nou fòme ou o pwen de vi espirityèl, sosyal e ot. Ok, sèl bagay ou gen pou fè, pataje live lan. Envite lòt zanmi konekte e emisyon Ekleraj. Envite lòt zanmi e branche. Jodi an nou live sou paj, alò nou ta dwe live sou paj Vladi Motivation Spirituelle, men nou live sou Vladi, Vladimir Michel, ok, Vladimir Michel, men sa pa enpeche ke ou pataje live lan, ok, pataje live lan avèk zanmi w. An nou fon ti respire, n ap tounen, n ap tounen pou nou pote tout sa k genyen a wè avèk de bòn choz pou ou nan Ekleraj. San konte sijè an, nou pral lanse l talè. N ap lanse sijè an pou ou kapab gen yon ide de kisa nou pral pale jodi an. Nou pral lanse sijè an pou ou toutalè. Antouka, an nou fon ti respire avèk mizik sa a de Frè Gab. Se Mwen pap kapab pou kò m, Senyè m pap kapab pou kò m. Nou pral enjoy nou avèk grenn mizik sa de Frè Gab. Pè, non Jezi, m apwoche devan w, fwa dotan depandans sa, egzose m, m santi l ap pran tout nanm mwen. Si m son elèv, pa kite m santi m mèt, pa kite m monte tèt mwen menm pou yon santimèt. E si son eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m son dlo potab, papa, pa kite m santi m lèd. Senyè, m vle w fè m piti, m pa vle an gran, pa vle anyen fizikman, m vle sa k bon pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye mo m yo, m pa vle ògèy nan plim mwen. Pa kite m al bite, pa kite m panike pou vanite. Pa kite m al pike, Dieu de qualité, m vle w abite nan mwen. Si m bwate m pa vle santi m laptop. M fèk kòmanse papa, pa kite m santi m rap twòp. Pa kite m fè atis pou moun ka di m fò. Lè yo vle leve m fè mwen piti kou egwi Catherine Flore. Si w vle li ka brize w kèlkeswa sa w te. Dieu fait grâce aux humbles, il résiste aux orgueilleux. Nan gratsyèl la, kòm di w pa pre m, pa kite m pran gwo chenn pou m mete nan ba pye m. Pa kite kè m gwo pou sa k nan papye m. Pa kite m nan dlo pou Satan pa tchwe m. Menm jan w pa kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache pran tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache pran tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Konnen m poko nan dimansyon w vle m ye a, mane minen nanm fè m rebondi nan san w. Pa gon tan k pase pou lang mwen pa fè mansyon. Men lachè vle kidnape m san l pa menm mande ranson. Pou l take pye m pou m doute, Dye pa kite m pou m bouke. Si w ka klete m a tout fyète m e aplike m pou m koute. Vle kreyon m fini nan tay ou. Tan loreya ka djab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se ou ki ekri l, se ou k otè l. Ou wè lachè, ou wè otèl. M vle w frenk ki sou otèl, devan w tankou on tèl. Pou syeje anndan m, pou mwen kriye anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan. Si yo fè m kado tikal, tikal kè. Pou nanm mwen pa gen tital, tital bè. Lè ènmi an vle pase tikal, tikal bè. Pa bouch fè pou silans pou fè klik klak, klik klak bè. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Santi vye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout tan m. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Santi vye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout tan m. Petit frère dépendant, inspiration divine, oh yeah. Ok, se te Frè Gab, nou te pote mizik sa pou ou Frè Gab. M pap kapab pou kò m, kote ke ou t ap enjoy ou ansanm avèk nou nan bèl reyalizasyon sa. Enben nou tounen, nou tounen pou ke nou kapab pote sijè an pou ou, fè lansman sijè an pou ou. Ou menm k ap swiv nou sou live lan, ou menm ki anba live lan, ebyen ou pral genyen pou reyaji, ou menm ki sou www.radiocplus.online, ou pral genyen pou reyaji. E kite m di ou, nan pwochèn emisyon an, n ap vini avèk ribrik Fòme mwa. N ap kòmanse pote dè choz sosyal, dè choz espirityèl, kote n ap pote dè fòmasyon pou ou. Men jodi an la, nou sèlman ap antre nan sijè an ke nou pral ba ou toutalè. Epi, n ap pote ribrik salitasyon espesyal lan pou ou. Men, pote pou ou tout lòt choz n ap genyen nan emisyon an, ok? E n ap pote choz sa yo pou ou. Men jodi an la, nou pral rantre nan sijè an. Kisa sijè an ye? Moun Facebook yo, nou pral fè yon jan pou nou ekri l, mete anba live lan. E konsa tou, nou pral pataje li sou WhatsApp. Ou menm k ap swiv, ou kapab entèveni, ou kapab pote apwòch pa w atravè sijè sa a. Sijè a kisa l ye? Se de moun, se istwa de moun ki twouve yo nan sitiyasyon ki bezwen konsèy. De moun sa yo, kiyès yo ye? Se de jèn ki nan yon ministè. De jèn sa yo renmen, ok, yo renmen, men yo se de jèn ki antre 17 a 20 an. Yo renmen, men demwazèl lan, jenòm nan, se pa de moun ki genyen yon kapasite oubyen yon matirite entèlektyèl ki wo. E demwazèl lan ap fè nevyèm ane fondamantal, jenòm nan ap fè twazyèm segondè oubyen NS 1. Men, yo poko gen ankenn metye pwofesyonèl anyen nan men yo. Sa rive yo renmen epi y al nan ti dezòd yo, demwazèl lan ansent. Kounye a la, pastè legliz lan planifye avèk yo e paran yo pou yo marye 2 moun sa yo, 2 jèn sa yo. Nou menm k ap swiv, èske li posib pou 2 jèn sa yo marye pandansetan yo pa gen anyen nan men yo, yo pa gen matirite, èske li posib pou jèn sa yo, yo menm yo marye? Dayè, planifikasyon gentan fèt, pastè fè planifikasyon, e yo reyini avèk manb fanmi yo pou ke yo menm yo kapab marye? Èske nou menm k ap swiv, nou wè ke jèn sa yo, yo dwe marye? Apwòch pa nou, li enpòtan, nou kapab entèveni sou 809 475 32 45, ou kapab rele, n ap pran apèl lan pa WhatsApp. Epi ou kapab ekri nou nan 829 569 31 97, 829 569 31 97, se nimewo ou kapab ekri, ou kapab ekri nou sou WhatsApp, oubyen ou rele nou nan 809 475 32 45, se sijè an aswè an nou pote, alò, li poko nan nwit non, se sijè an nou pote pou ou jodi an nan lansman emisyon Ekleraj. N ap tann, n ap tann reyaksyon ou kounye a. Pa kite kè m pran pou sa k nan papye m, pa kite m nan dlo pou Satan pa tchwe m. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vin mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vin mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Konnen m poko nan dimansyon w vle m ye a, mane minen nanm fè m rebondi nan san w. Pa gon tan k pase pou lang mwen pa fè mansyon w. Men lachè vle kidnape m san l pa menm mande ranson. Pou l take pye m pou m doute, Dye pa kite m pou m bouke. Si w ka klete m a tout fyète m e aplike m pou m koute. Vle kreyon m fini nan tay ou. Tanp nan loreya ka dyab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se ou k ekri l, se ou k otè l. Ou wè lachè l, ou wè otèl. M vle w frenk ki sou otèl, devan w tankou on tèl. Pou syeje anndan m, pou mwen kri anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan m. Yo fè m kado ti kal, ti kal kè. Pou nanm mwen pa gen ti tal, ti talbè. Lè ènmi an vle pase ti kal, ti kalbè. Pran bouch mwen pou silans mwen fè klik klak, klik klak, bèw. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Piti frè devan non. Enspirasyon divin, oh yeah. Père, non Jezi m apwoche devan w pandan w tande priyè sa, egzose m, m santi l ap. Ok, ok, ok. Antretan kite nou di tout moun k ap swiv nou e sou Facebook yo, nou kapab, nou pral voye pou nou nimewo, alò nou pral ekri sijè an pou nou. Men antretan kite m di ou se 2 jèn ki nan yon sitiyasyon trè difisil, kote ke yo bezwen sipò, yo bezwen konsèy, yo bezwen konnen, enben, kisa yo ta dwe fè. Men planifikasyon gentan fèt tou sa. Sijè an, èske 2 jèn ki poko gen matirite, paske jèn fi an li menm li ansent, li ansent anviwon 2 mwa, enben, pastè legliz lan, legliz lan, e, komite an chwazi pou l marye 2 jèn sa yo, paske jèn fi an tonbe ansent, ok? Nou konnen, e, sitou an Ayiti, kòman sa ye, depi yon jèn li ansent, e yo marye yo, yo pa bezwen konnen èske moun yo te genyen matirite, èske moun yo te kapab pran swen fwaye an, èske gon konsensis ki jwenn, èske yo kapab responsab yon fwaye, ebyen yo marye yo. Sa fè anpil pale anpil nan sosyete an. E nou jwenn lè jan de choz sa yo rive, gen anpil pwoblèm, gen anpil pwoblèm, anpil moun santi yo atriste pa rapò avèk frè, avèk sè yo k ap soufri. Lè yo pran 2 jèn ki poko, e ann di o pwen de vi entèlektyèl, yo poko gen matirite entèlektyèl lan, anviwon nevyèm ane fondamantal, Jèn fi ap fè nevyèm ane fondamantal, jenòm nan li menm l ap fè twazyèm segondè ki se NS 1. E o pwen de vi pwofesyonèl, yo pa gon metye nan men yo. A kisa jenòm nan li menm li pral pran swen? So, m pa konnen, men ou menm, Super Branche, ou genyen mo pa w pou di nan sijè an, ou genyen pou entèveni. E pa bliye, nimewo pou fè sa, pou rele, n ap resevwa apèl lan sou WhatsApp. E se 809 475 32 45, se nimewo pou rele pou w kapab entèveni. E nimewo pou ekri nou, se 829 569 31 97, se nimewo pou ke ou menm ou kapab ekri pou di nou, èske 2 jèn sa yo, yo kapab marye? Èske yo kapab marye pandan ke yo poko gen matirite? Paske jèn fi an ansent, enben, yo dakò, yo chwazi di pou yo marye yo, pastè legliz lan chwazi di pou l marye yo. Èske nou menm, nou dakò avèk yon ministè ki aksepte, ki chwazi marye e 2 jèn paske youn jèn fi an tonbe ansent? Èske nou dakò pou pastè lan marye yo san ke yo menm yo poko genyen kapasite ekonomik, yo poko genyen yon matirite ekonomik pou yo jere fwaye an? Èske nou menm nou wè sa li posib pou ke nou, pou ke sa fèt nan ministè yo? Rele, ekri pou nou patisipe. Antretan, n ap aranje lis salitasyon espesyal la, paske nou gen anpil moun ki gentan branche nou, ki gentan fè nou siy ke yo branche. Ebyen, kòmanse aranje nou pou nou rele, pou nou kapab patisipe. E ou menm k ap swiv nou sou Facebook, ki anba live lan, ebyen, pataje live lan pou plis moun yo menm yo kapab branche. E ou menm ki sou www.radiocplus.online, ebyen, envite lòt zanmi w tande emisyon sa a, envite lòt zanmi w patisipe nan emisyon sa a ki se Ekleraj avèk zanmi w, sèvitè w Vladimir Michel. Si m s on elèv, pa kite m santi m mèt, pa kite m monte tèt mwen menm pou yon santimèt. E si s on eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m s on dlo potab, papa, pa kite m santi m lèd. Senyè, m vle w fè m piti, m pa vle an gran, pa vle anyen fizikman, m vle sa k bon pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye mo m yo, m pa vle ògèy nan plim mwen. Pa kite m al bite, pa kite m panike pou vanite. Pa kite m al pike, Dieu de qualité, m vle w abite nan mwen. Si m bwate, m pa vle santi m laptò. M fèk kòmanse, papa, pa kite m. Kote moun ki branche yo, moun ki branche yo, fè nou siy, fè nou siy, sijè a lanse mezanmi. M ap fon jan, m ap fon jan, m ap fon jan pou m ekri l pou nou, men jan m di nou an, se 2 jèn ki twouve yo nan yon ka la ki vrèman grav, ki vrèman grav mezanmi, kote ke demwazèl lan renmen, li renmen, li renmen, demwazèl lan li renmen avèk jenòm nan, men nou konnen ki pwoblèm ki gen nan sosyete sa. E sitou paran yo, paran yo mezanmi, paran yo n ap di timoun yo pa renmen, n ap di timoun yo pa renmen, men nou pa vrèman fè edikasyon seksyèl yo. Kisa nou vle di pa la? Lekòl, yo pa fè edikasyon seksyèl timoun yo ankò. Bon, lontan gen moun ki te konn ap di nou, gen de lekòl yo te fè edikasyon, yo te konn pale timoun yo ki anje, ki pwoblèm ki genyen nan yon relasyon lè timoun renmen. Dayè yon moun ki gen 16 an, se yon minè li ye, yon minè, li poko gen 18 an, se yon minè ke li ye. E pa bliye depi nan laj 12, 13 an, timoun nan nan pibète li, li bezwen yon seri de konsèy, li bezwen yon seri de afeksyon. Ok? Ok, lè timoun nan kòmanse gen yon seri de bagay k ap devlope lakay li nan laj sa, li bezwen atansyon anpil moun. Li bezwen atansyon paran li dabò. Ok? Enben, kant paran li menm, li pa fè sa l gen pou l fè, li pa bay timoun nan atansyon, li pa ba l afeksyon, li pa fè fòmasyon pou li, ebyen timoun sa a li vin twouve li nan yon sitiyasyon kote ke li pral chèche l deyò, li pral chèche lòt moun ba l konsèy. Men vwala ke On timoun konsa, li pa jwenn afeksyon, li pa jwenn konsèy, li pa jwenn yon seri de fòmasyon lakay paran li. E lekòl pa fè l, jan m di nou an, lekòl yo pa fè fòmasyon pou yo. A bon, petèt ka gen kèk grenn lekòl ki fè l, men lè n ap pran an jeneral, lekòl pa fè fòmasyon l ta dwe fè pou timoun yo sou pwen sa. Kounye a, timoun sa a ki ta sipoze jwenn legliz k ap fè fòmasyon pou li, e legliz pa fè fòmasyon. Pa bliye yo di nou lekòl, lafanmi, lekòl, legliz se 3 piyon ki enpòtan nan lavi yon moun ki kapab pèmèt ke ou menm ou vin moun. 3 kote sa yo, 3 lye sa yo, yo enpòtan pou yon moun li menm li kapab twouve de bòn choz. Si lekòl li echwe, li pa fè fòmasyon an, lafanmi li pa fè l, e legliz, legliz ta dwe fè l pou li. Enben, vwala ke legliz li menm, li pa fè fòmasyon an, epi timoun sa yo, yo vin pa konnen kesyon santimantal, kesyon lanmou, kesyon renmen, yo pa vrèman gen fòmasyon sou li. Enben, yo twouve ke ti bagay yo bon, ti jenòm ap kase ti bwa nan zòrèy ti demwazèl, ti demwazèl li menm, se nan moman foli li, li kontan, li vrèman kontan paske l jwenn yon ti jenòm k ap kase ti bwa nan zòrèy li. Enben, ki sa l fè? Li ale, li ale, jenòm nan ap pale ansanm avèk li, li renmen ansanm avèk li. Men, an reyalite, li pa konn sa ki renmen an, li pa konnen l, li pa konnen an reyalite ki sa ki renmen an. Ok? Li pa konn sa ki renmen an reyalite, ebyen, li renmen avèk jenòm. Pandan ke li renmen ansanm avèk li, nou konnen lòske ou pa metrize tèt ou, lòske gon seri de bagay ou pa pran an chaj, ou oblije tonbe nan sa ou pa t dwe tonbe. Timoun nan pa jwenn legliz k ap fè fòmasyon pou li, li pa jwenn lekòl k ap fè l pou li, li pa jwenn nan fanmi an y ap fè fòmasyon pou li. Kounye a sa l fè, li ale, li ale nan relasyon seksyèl ansanm avèk jenòm nan. Pandan l ale nan relasyon seksyèl ansanm avèk jenòm nan, li tonbe ansent pou jenòm nan. Pa bliye m di w se 2 timoun legliz. 2 timoun ki nan ministè pastè entèl. Kounye a la, etandone ke li ansent, nou konnen koutim nan, nou konnen kòman sa ye nan ministè yo, depi timoun nan ansent, se maryaj. Yo pa bezwen konnen si jenòm t ap travay, yo pa bezwen konnen si timoun yo gen opòtinite, si yo kapab jere fwaye an, men yo marye yo. Sa m ap di an la, m ap di l ak tout rezèv, paske m konnen si genyen 100 ministè, petèt ka genyen yon 5 pastè ki e yo menm yo p ap tonbe nan yon choz konsa kote ke 2 jèn nan yon ministè, enben yo pa gen posiblite pou wè yo marye yo. Ok, m konnen gen kèk pastè, pandan m ap salye pastè Gérald Lafleur ki ap swiv nou depi Antigua, nou konnen ke li menm nan ministè pa li, e li p ap fè yon maryaj kote ke 2 jèn yo, yo menm yo pa genyen matirite espirityèl, ekonomik, sosyal, emosyonèl e otre. Li p ap pran 2 timoun sa yo pou l foure yo dans le lien du mariage. Ou menm ki ap tande nou, sa kab rive ou viv sa nan zòn bò lakay ou, nan ministè kote w ye. 2 jèn ki poko gen matirite pou yo pran yo, yo foure yo dans le lien du mariage, yo marye jèn sa yo. Gen anpil anje, gen anpil bagay ki ka pase. Ok, gen anpil bagay ki ka pase. Ok, e pa bliye, bon, m fon ti kanpe. Ou menm k ap tande nou, rele nou, nimewo pou rele an se 809 475 32 45, se nimewo pou rele pou kapab plase mo pa w. Men nimewo pou ekri an, se 829 569 31 97, se nimewo pou kapab ekri nou pou di nou ou menm kòman w konprann sa, èske ou dakò? Ki kote w ye? Ki kote w kanpe? Èske w pou yo marye 2 jèn sa yo oubyen èske w kont maryaj 2 jèn sa yo? Ou menm ki pou, ou pral di, ou pral bay des arguments, ou pral di poukisa ou dakò pou yo marye yo. Dayè m konnen gen yon seri de moun ki pral kore de avèk de vèsè biblik tou, yo pral di, men kisa Labib, n ap byen kontan ou vini avèk de vèsè. Vini avèk de vèsè ki di yo kapab marye yo, si ou pou de vèsè, si ou dakò, ou pral kore sa w di an, e si pa gen de vèsè tou, nou pa gen pwoblèm, w ap vini avèk de zagiman. Men l t ap pi bon si ou vini avèk de choz, de baz biblik pou di men kisa m apiye, men kisa Labib di, pa gen danje. E n ap pran, ou kab kòmanse rele. Alò, liy yo ouvri kounye a la, e nimewo yo disponib pou rele kounye a la. 809 475 32 45 se nimewo pou e rele pou di sa ke ou menm ou panse de yon tèl sijè. Tout fyète m aplike m pou m koute. Vle kreyon m fini nan tay ou. Tan loreya ka djab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se ou k ekri l se ou k otèl. Ou wè lachè ou wè otèl. M vle w frenk ki sou otèl devan w tankou on tèl. Pou syeje anndan m, pou mwen kri anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan m. Yo fè m kado tikal tikal. Nimewo pou n rele an se 809 475 32 45, se nimewo pou nou rele sou WhatsApp epi n ap mete w an dirèk. E nimewo pou ekri an se 8 29 569 31 97, sa se nimewo pou kapab ekri nou. Antretan, kite nou di, antretan, pandan n ap tann apèl yo, n ap tann oditè yo ki pral rele, e ou kapab ekri tou, ou kapab ekri sa w ta renmen di an, ou kapab ekri l, si ou pa gen posiblite pou w rele, ou mèt ekri sa ou anvi di an, epi nou menm n ap eseye wè kòman nou kab jere sa. Ou mèt di nou, voye mesaj ou nan 8 29 569 31 97, konsa ke nou menm n ap fè lansman mesaj lan pou ou, sa w di an, epi nou menm n ap fè oditwa w lan, li menm, pa de sa ke ou di an. Ok, mentnan, n ap resevwa apèl yo, nou genyen oditè ki ap rele nou kounye a la, nou genyen yon oditè ki ap rele nou. Radio C plus, e nou salye ou zanmi m, ki kote ou branche emisyon Ekleraj e di nou kòman ou rele e sa w ta renmen di apwopo de sijè sa. Alò, bonswa Radio C plus. Pa se Carly Charles, m ap koute radyo a, tou la, pli presizeman nan Calle Argentina. M pa konn si ke ou tande m byen. Ok, zanmi nou Mike, frè Mike ki branche nou depi Pinto la. Pa gen pwoblèm zanmi m, ou an dirèk, di nou kisa w panse de sijè nou lanse jodi an. Wi, sijè a li se yon trè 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 bèl sijè. Rankontre difikilte sa yo o sen de legliz ke yo pèse. E sitou lè ke 2 jèn yo, yo nan yon sitiyasyon difisil konsa, ni moun lakay yo ap ba yo presyon, ni legliz kote ke yo pèsevere ap ba yo presyon. Selon mwen menm, mwen menm, mwen pa t ap konseye 2 jèn marye, ok, mwen pa t ap konseye 2 jèn marye, e sitou, ay, entènèt mwen wi baz, ou tande m? Wi. E Sa vle di, e daprè ou menm, ou pa t ap konseye pou 2 jèn sa yo, yo marye? Non, non, paske a 20 an, e demwazèl la a 16 an, pa gen yon twò gran choz, e sitou n ap pale d'une question de la famille, hein, èske ou kwè? Fa, men ka di w, fanmi an swa, li gen plizyè ang. Ou pran yon jenòm a 20 an ki pa gen okenn metye nan men l, ki pa gen anyen nan men l ou di l marye. E Labib di w konsa ke L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Bon, ou pran on jèn gason a 20 tan ki poko menm tèmine etid li, ou pral di l pou l kite manman l a papa l, pou l al atache avèk fanm ni, avèk pòt li, avèk sa ke yo rele chair de ma chair la. Kijan w panse fwaye sa li pral grandi? 100 fòmasyon, 100 anyen, konsa, konsa, non. Mwen menm, m pa konseye 2 jèn nan antre nan le lien du mariage. Pa kont, an medsin, lè ke yo di yo ke fi a ansent, gen yon kesyon ki rele pasaj. Ok? Paske lè ke y al fè radyografi pou li, yo ka di ke li sere, e si moun sa, li riske ba l pwoblèm lè ke l ap pouse l. Ok? Sa vle di yo konn souvan di fi a pou l al fè pasaj. Sa vle di nan rapò seksyèl souvan. Ok? Sof nan ka sa. M ka konseye pou yo ta marye. Men se pa yon maryaj pou di 2 moun yo prale nan kay ansanm pou youn ap okipe lòt. Èske w konprann mwen? Ok, alò nou tande w, nou tande ou e frè Mike. E sa vle di ministè kote ke timoun yo tonbe ansent e nan 16 an, oubyen 17 an, oubyen ann di dè minè ki tonbe ansent, ki poko gen, ki poko gen matirite, nou kapab di entèlektyèl, ki poko gen matirite ekonomik, pou yo poko gen dè matirite emosyonèl oubyen espirityèl pou yo jere yon fwaye, se di ou menm, e ou pa kòmsi apiye lide sa yo k ap fè maryaj sa yo. Ki konsèy ou ta renmen pote pou lidè ki gentan fon nan kesyon sa, pou yo menm depi timoun nan tonbe ansent, premye bagay ki vini se marye yo, men yo pa janm wè konsekans dans le foyer, konsekans dans le mariage. Ki konsèy ou ta renmen pote pou lidè sa yo? Konsèy ke m ta renmen pote se fè plis fòmasyon bò kote jèn yo. Ok, spirityèlman pou jèn yo asla pou yo kapab konnen ke yo pa dwe rantre nan relasyon seksyèl san matirite e san ke yo menm an swa yo poko pare pou sa. Ok, se fòmasyon ki sipoze fèt o nivo legliz pou jèn nan an swa kapab genyen krentif pou Bondye, ok, pou gen de seri de bagay pou l pa antre ladan l. Ok, trè byen. Mentnan nou vrèman e remèsye ou e frè Mike pou e apwòch ou nan sijè sa paske se yon bagay n ap viv nan sosyete nou an ki fè anpil, anpil, anpil pale anpil, ki fè pale de li nan asanble yo. E depi timoun nan li ansent, ou tande maryaj. Men gen de konsekans, gen de choz ki ta sipoze ebyen mete antre an liy de kont pou lidè yo konnen ki sa k ka rive. Alò se te apwòch pa ou, ou menm ou kategorikman pa dakò jan de maryaj moun e jèn legliz ki pa genyen mwayen, ki pa genyen posiblite pou yo jere fwaye a. Paske y a ce qu'on appelle le divorce, paske sa kab rive lè se pa t chwa moun nan te dezire an, aben lè l rive nan fwaye an, li ka anvi divòse paske se pa t fi sa l te renmen, se pa t nèg sa l te renmen, kòm se ansent li tonbe ansent pou li, li oblije marye. Sa vle di, kategorikman, ou pa dakò. Mèsi, mèsi zanmi nou Mike Charlotin ki te rele pou li te bay apwòch pa li de sijè sa. Lòt moun ki branche yo, pa bliye rele, rele mezanmi sijè an li vrèman, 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 vrèman bèl la ok. Nou genyen pastè David ki genlè tap rele nou. Eske se, vwala. Nou poko, an nou swiv. Lòt moun kap rele yo, nimewo pou rele an se 809 475 32 45. rele pou di nou kisa ou menm ou panse, ok, kisa ou panse, paske bagay lan vrèman, vrèman mare nan men nou la. Mezanmi, emisyon se Ekleraj, li pase sou Radio C Plus chak dimanch 2 zè pou 3 zè 30. Men jodi an se yon lansman, se yon emisyon trè espesyal, se sa k fè w wè nan lè sa a nou la, nou la, men apati de dimanch pwochen emisyon an l ap fèt nan lè egzat li. 2 zè pou 3 zè 30, se moman pou branche emisyon Ekleraj. Ok? Ou menm ki anvi ekri, ou menm ki anvi ekri, ou kapab fè li nan 8 29 569 31 97, ou menm k ap rele, ou kapab rele nan 809 475 32 45. Enjenyè Jonathan ki anba live lan ki di m jou pa m nan prèske rive. Dakò enjenyè, pa gen pwoblèm, jou pa m nan prèske rive disi mwa d'octobre si Dieu veut, tout bagay ap antre nan lòd. Sijè an jodi an, pa bliye mwen ekri l pou nou deja. Se 2 jèn ki nan yon ministè, 2 jèn mezanmi. Fi an genyen 16 an. Jenòm nan genyen 20 tan. Jenòm nan ap fè twazyèm segondè, NS 1. Demwazèl lan l ap fè nevyèm ane fondamantal. Arive ke yo renmen, 2 jèn sa yo, yo nan legliz pastè entèl, men m p ap site non legliz lan. Dayè emisyon Ekleraj l ap pote limyè, l ap trete de sijè k ap pase anndan ministè yo, men nou pa la pou n vin site non tèl pastè oubyen tèl ministè. Non, nou pa fè sa. Ok, sèlman n ap vini avèk fè yo. Epi ou menm tou ki genyen de deriv anndan ministè kote w ye an, ekri nou nan 8 29 569 31 97, fè nou pa de deriv sa. Fè nou pa de tout sa ki pa bon k ap fèt nan ministè kote w ye an, nou menm n ap vini nan Ekleraj ansanm avèk li pou nou kapab wè kòman nou kapab trete l. Ok? Mentnan, pandan n ap ret tann lòt sipè branche yo, n ap salye zanmi nou, Francis Balan, ki branche nou. Men, moman salitasyon espesyal lan pral rive toutalè, ok? Moman salitasyon espesyal lan, antretan n ap salye tout moun k anba live lan, tout moun k anba live lan. Men, gen moun ki gentan ekri nou sou 8 29 569 31 97 ki gentan di nou yo branche oubyen depi yè yo gentan di nou yo pap rate emisyon sa e yap pataje live la. Pa bliye ou menm ki branche pataje live la. Moun sa yo se de moun ki nan lis e ribrik salitasyon espesyal lan ke nou pral jwenn toutalè. Nou pral jwenn ribrik salitasyon espesyal lan. Mentnan, lè bagay sa yo rive, timoun nan gen laj sa a, yo pa gen yon posiblite reyèlman. Lè ou dakò ou menm yon lidè, ou dakò marye moun sa yo, nan kisa ou voye yo? Hum? Nan kisa ou voye yo? Bon, mwen m poko vle pale, m poko vle pale, m ap tann oditè yo. M ap tann sipè branche yo pou n di èske nou dakò. Nou genyen yon oditè ki sot rele talè an, li menm li pa dakò, li pa danse kole, li pa monte abò yon tèl maryaj. Ok? E fò m raple pou enjenyè an ki di ke maryaj mwen an pa two lwen, jou pa m nan poko rive. Men m pa nan ka sa non mwen menm. M pa nan ka sa, e bagay legal, bagay nòmal, planifikasyon serye, se pa ka ansent lan ki prezante non. Se pa ka sa non, se just planifikasyon mwen menm avèk fiyanse mwen, planifikasyon de pwòch nou, epi de fanmi, epi nou di ke nou menm antanke jèn, nou renmen, nou fiyanse, epi nou fikse dat maryaj nou, n ap marye paske nou konnen ke yon seri de choz fòk se marye pou nou marye pou nou reyalize yo an komen, epi nou konnen gen lòt bagay tou, so m pa bezwen site yo. E antanke jèn kretyen, pou w kapab jwi yo, pou w kapab enjoy yo, fòk ou marye. E dayè, maryaj se yon bagay sakre, e pa bliye premye maryaj ki te fèt daprè labib la se Adan avèk Èv. Dye li menm li pran plezi dan le maryaj e li di nan pawòl li, L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Vwala! Sa vle di, lè w marye, ou pral viv an komen, ou pral viv avèk moun ou marye an. Nou pral genyen de pwojè, nou pral genyen de choz ke nou pral reyalize ansanm. Nou pral gen pou n fè timoun, nou pral genyen pou nou viv yon seri de bagay nou potko janm viv. Dayè, chak moun t ap viv lakay yo, t ap viv nan yon famiy diferan. E youn nan bagay pou nou mete an liy de kont nan kesyon relasyon yo, se ke nou diferan, nou pa menm moun. Sa peut arriver ou te ou menm ou te grandi nan yon famiy monoparantal. Sa peut arriver lòt lan li menm li te grandi nan yon famiy kote ke li te jwenn tou de paran li yo ki t ap leve l, ki t ap edike l. Men kounye a, etan done ke nou soti nan diferant fami, men nou vin gen yon lòt fami ki se legliz. Sa se yon fami o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi sosyal, bon, dayè nou wè di kote sosyal moun yo pa vrèman, yon seri de lidè yo pa vrèman sipòte moun yo, yo pa danse kole avèk lòt ang yo. Se sèlman sou le plan espirityèl yo dakò e mache. Men, kite m di w, yon legliz ki rete o pwen de vi espirityèl sèlman, legliz sa a l p ap grandi, l ap kokobe. Poukisa? Nou gen yon vi sosyal. Chak moun ki legliz lan, yo gen yon kote ke y ap travay. Chak moun ki legliz lan, yo genyen yon famiy biyolojik yo sòti. Yo genyen de relasyon entèpèsonèl. Yo gen des appartenances sociales. A men, lè w rete o pwen de vi espirityèl, w ap priye sèlman, se nan jèn w ap envite moun yo, se vin priye, vin di beni swa Letènèl, vin louwe Senyè a. Men, e kote vi sosyal lan? Ki lòt fòmasyon w bay moun yo? Gen de sijè ki vrèman enpòtan. Sijè sou anviwònman, kòman pou yo pwoteje anviwònman yo. Sijè santimantal, sou le plan santimantal, kòman pou yo prepare avni yo, jèn yo, moun ki marye yo, kòman pou yo kapab viv dans le foyer, enfòmasyon sur la famille. Sa yo, yo vrèman enpòtan. Fòk nou menm, antanke legliz, lidè responsab yo, nou pran an chaj de tout bagay sa yo. Ok? Sa vle di, sa vle di, fòk nou teni kont de jan de choz sa yo. Èske nou menm, nou dakò pou 2 jèn ki pa gen anyen nan men yo, marye? Èske nou dakò pou yo marye oubyen pou yo pa marye? Si nou dakò, poukisa? Si nou pa dakò, menm jan avèk frè Mike ki sot di, enben, jèn yo, yo poko gen matirite, gen yon seri de bagay yo poko ka jere, yo timoun, al marye yo kounye a, se pwoblèm. Gen de pastè ki di marye yo, se pou yo pa viv dans le péché. Men ki pi gwo peche ki te ka genyen, se lòske w marye 2 jèn ki pa ka itil youn lòt. E Labib di, yon moun ki pa ka pran swen fanmi l, ki te pran yon angajman sakre ki pa ka itil fanmi l anyen, li plis ke yon enfidèl. 1 Timote 5 vèsè 8. Ou pa ka pran swen fanmi, ou pa ka pran swen sila yo ki sou responsablite w, ou te pran yon angajman pou w ede yo, ou pa ka pran swen yo, ou plis ke yon enfidèl. Nou konn sa ki yon enfidèl? Lè yon moun enfidèl anvè Dye, lè w enfidèl anvè mari w, lè w enfidèl anvè fiyanse w, oubyen anvè yon moun. Ou pa gade fidelite w. Nou konn ki pwoblèm sa gen ladan l. E nou genyen yon zanmi ki sot ekri nou la, e se frè e Patrick. An nou gade kisa Patrick di non. An nou gade kisa Patrick di li menm. Patrick di, Patrick, alò Patrick, ekri nou mesaj ki apwòch ou an. E Patrick di nou li branche. Pa gen danje Patrick, n ap genyen pou nou vini nan moman salitasyon espesyal la. Ok, nou genyen Chachou. Sa Chachou di nou? Chachou li menm li just fè nou siy ke li branche. Pa gen pwoblèm Chachou, Chachou branche nou depi Ayiti. Nou genyen frè Kerby ki branche nou tou depi Santo Domingo. Pa gen pwoblèm. E nou genyen Doktè Linda Casimir ki branche nou tou depi Ayiti. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, ekri oubyen rele. Ok? Nimewo pou nou rele an se 809 475 32 45. Se nimewo pou nou rele. Nimewo pou nou ekri an se 829 569 31 97 se nimewo pou ke nou ekri m sou WhatsApp mwen. Mwen live la, m ap tann apèl e m ap tann e text mesaj nou, apwòch nou sou WhatsApp. Ok? Mentnan, An nou ale, an nou ale pran aspè sa nan ministè yo. Pa bliye se ekleraj. Ou menm ki apèn branche, w ap swiv Ekleraj. Ekleraj se yon emisyon ki pase sou Radio C Plus chak dimanch soti 2 zè pou rive 3 zè 30. Men jodi an, nou genyen yon emisyon trè espesyal, se sa k fè ou wè nou nan lè sa n ap desèvi ou toujou, n ap pote de choz pou ou. Nou gen enjenyè Jonathan ki fè nou siy ke li menm li pataje live la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm enjenyè, pataje live la. E doktè Mike gentan di nou tou, li gentan pataje live lan, li branche rèd rèd. Pa gen pwoblèm zanmi m. Emisyon Ekleraj, jodi an se lansman l. Mezanmi se yon emisyon ki pral kouvri, pral kouvri tout teritwa lan, non sèlman nasyonal e entènasyonal, paske moun yo bezwen fòmasyon. Nou gen twòp moun pa mank de fòmasyon, ebyen yo fè de bagay yo pat dwe fè. Ebyen nan ekleraj, ou pral kapab jwenn de choz k ap eklere antèn ou. Tande byen. Lè w chwazi pran de timoun ou marye yo, san ke yo poko genyen yon opòtinite ekonomik, san ke timoun sa yo, yo poko konn sa k rele renmen. Dayè nou konnen gen timoun ki renmen se pa foli, mwen m toujou di sa. Lè ou pran espas pibète, timoun nan nan 12 a 15 an, timoun sa li renmen pa foli. Li just tande yon zanmi l ki renmen, li just tande yon zanmi l k ap pale l de lanmou, li just antre nan renmen. Sa se premye tranch daj an matyè de relasyon santimantal. Antre 12 a 15 an, timoun nan renmen pa foli. Li renmen paske li tande entèl ap di l men sa ki renmen, li tande ti jenòm nan ap pale de renmen, kòman sa ye, li renmen a laj sa. Dezyèm tranch lan, se soti 15 pou rive 20 an. Lè sa a, timoun nan renmen, paske li wè entèl gon bèl prestans, li wè entèl renmen, paske li wè nan entèl li kapab jwenn yon ti pouch o pwen de vi ekonomik. Sa di l wè entèl ka depanse pou li. Sitou, nan relasyon sa a, entèl kapab achte kèk choz pou li, de bagay paran l pa t konn fè pou li. E sa fè m ap di paran yo, bay timoun yo yon seri de choz pou ke yo menm yo pa al fè foli. Pa egzanp, Yon paran ki pa vle timoun ou tonbe nan relasyon prematire. Relasyon prematire yo se relasyon kote ke moun yo jije ke timoun nan li gen twò piti laj pou l renmen. Timoun nan poko gen yon seri de matirite pou l renmen. Men timoun nan lè l wè yon bèl iPhone nan men yon jèn gason, li fè foli pou li. Lè l wè yon bèl mak telefòn nan men moun nan, li fè foli, li bezwen gen mak telefòn sa. Kounye a ou menm antanke paran, si w gen opòtinite, se achte l bay timoun nan, pa kite l al fè foli. Paske l wè l nan men moun nan, li bezwen genyen l, ò ou menm paran w gen opòtinite pou te ka achte l pou li. Men poukisa w pa achte l pou li? Ou kite l al fè foli. E nan laj m ap di nou la yo, nan laj kote ke timoun nan gen 15 a 20 an, e bagay vizyèl yo, bagay yo wè devan zye yo, yo atire yo, les choses visuelles. Lè l wè bèl bagay la nan men moun nan, li anvi genyen l, sitou si l ap frekante lòt zanmi ki gentan posede choz lan, li menm li poko genyen l. Li pral fè de foli pou l genyen l. Men ou menm paran, èske w janm chita pou di timoun nan, men ki anje k genyen, sitou avèk evolisyon teknolojik lan, timoun nan bezwen gen yon bèl laptop. Ou menm paran ou poko ka achte l ba li, men èske w mete l chita pou di l, e mon enfant oubyen ma fille oubyen mon fils, men sa k fè m poko ka achte l pou ou, men kisa? Pale avèk timoun nan! Fè fòmasyon pou li. Ou pa fè l pou li. Enben, lè l rive nan moman foli an, ebyen li pral renmen moun nan pou prestans, paske li konn abiye. Èske sa rive w deja ou menm jèn gason kote ke ou nan 15 a 20 tan epi gon jèn fi ki wè w li di waw se fòmidab, misye gen prestans. Ah, m renmen jan misye abiye an, m renmen jan l ye. Men èske w konnen ke lè w renmen, lè jèn fi an renmen w fason w ye an, ou pa panse ke li pral fè yon fason pou l posede w? Li pral fè yon fason pou l genyen w. Enben, lè l pral fè fason sa pou l genyen w, ou menm paran ki te gentan pale avèk timoun nan pou te di l men ki pwoblèm ki genyen, men kòman li dwe pran e kesyon santimantal lan, sa w pral fè kounye a? Si w pa t gentan fè fòmasyon pou li, enben kounye a w pral di m, lè l fin renmen avèk jenòm sa li te wè k santi bon an, e jenòm sa li te wè ki fizik li te atire l lan, e jenòm sa ki te prè pou l depanse pou li an, nan moman foli ke yo ye an, e li menm, li gon seri de bagay lakay li, e li gon seri de bagay fòk li satisfè yo. Li kòmanse gen anvi seksyèlman, l anvi fè bagay. Kounye a la ou pral di l pou l pa gen anvi an, se natirèl. Se natirèl pou l gen anvi an. Men lè l gen anvi an, daprè ou menm, lè l gen de zanmi k ap enfliyanse l, kisa l pral fè? Kounye a la timoun sa li tonbe ansent. Bagay la te bon pou yo. Men, o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi sosyal, o pwen de vi ekonomik, o pwen de vi emosyonèl, pa gen okenn matirite, yo pa gen kapasite. Ou menm pastè, ou menm lidè, ou pa t fè fòmasyon pou yo. Legliz pa t fè l pou yo, lafanmi pa t fè l pou yo, lekòl pa t fè l pou yo. Ou pral pran de timoun sa yo marye yo. Ki pi gwo mal ou te ka fè timoun sa yo lè w marye yo la? Se yon gwo tonton mal ou fè yo. Sa se dezyèm kategori, se dezyèm tranch daj nan kesyon renmen. 12 a 15 an, timoun nan renmen paske li gen yon seri de santiman, li gen yon seri de bagay k ap degaje lakay li, yon seri de afeksyon ke l bezwen. Li bezwen atansyon yon moun, li bezwen yon moun pou toujou ap kase ti bwa nan zòrèy li, li renmen. Pa foli toujou. Men dezyèm kategori an, moun nan renmen paske li renmen prestans ou, li renmen stil ou. Ou ka konn chante moun nan renmen w pou sa. An? Ou santi bon. Bon, bon, men, men, men pi gwo koze an, lè w santi bon. Moun nan renmen w paske ou santi bon, ou konn abiye. E twazyèm tranch daj lan, se soti nan 20 tan a X. Gen moun ki pran ni nan 25 an a X. Pa gen pwoblèm. Gen moun ki ka pran nan 25 a X, gen moun ki ka pran nan 20 a X tou. Pa gen pwoblèm. Lè sa moun nan renmen pou avni an. Moun nan renmen, li kòmanse ap panse demen si Dye ve, kisa relasyon sa pral pote pou li. Li gen yon pèspektiv. Moun nan chwazi renmen paske l konnen li dwe fòme yon fwaye, anben, gen yon seri de choz pou l reyalize nan vi an, li pa ka pou kont li, paske o pwen de vi espirityèl, li se kretyen, Bib lan mande l pou ke li gen yon moun bò kote l, pou l gen kòt pa l lan, jan nou konn ap di l lan. Menm jan Labib di w ap kite paran w pou al jwenn moun nan, ebyen, moun nan bezwen yon moun k ap ba l atansyon. Li bezwen yon moun ki pral viv ansanm avèk li. Gon seri de reyalizasyon, gon seri de pwojè, fòk yo al fè l an komen. Moun nan renmen pou l pran de choz o serye kounye a. Kèlkeswa moun ou wè ki gen 25 an a plis, ki antame yon relasyon, ou wè se jwèt l ap fè, ou mèt konnen se yon egare. Paske nan laj sa, nan peryòd sa, nan moman sa, pa gen jwèt nan renmen, pa gen renmen pa foli ankò. Pa gen relasyon pa prestans, pa jan w te wè moun nan, e paske w te wè. Pa bliye, w ap toujou renmen, ap gen dezenterè. W ap toujou jwenn de bagay lakay moun nan ki fè w plezi. Pa gen moun ki pral di m, on nèg pa santi bon w pral renmen l. Ou pral renmen yon nèg ki pa santi bon? Ou menm fi. Ou pral renmen yon nèg ki pa santi bon? Ou menm nèg, ou pral renmen yon fi ki pa santi bon? M pa kwè. M pa kwè w ap fè sa. E n ap di avèk zanmi sa, gon zanmi k ap rele nou. Pa rele nou sou 8 29 lan. 8 29 lan, se ekri w ka ekri nou sèlman sou li. Rele nou sou 809 475 32 45. Se sou nimewo sa pou w rele nou. Te gon oditè la ki t ap rele nou. Antretan, kite nou di nou non, nou genyen Clément Patrick ki di nou apwopo maryaj 2 jèn ki poko gen mwayen pou yo jere tèt yo ekonomikman e moralman, legliz ta dwe itilize yon lòt pwosesis pou sa. Dirijan legliz yo trè fotif nan sans sa, paske marye 2 timoun se ankouraje mizè e delenkans jivenil. Bravo Patrick! Bravo Patrick! Marye 2 jèn ki poko gen matirite, ebyen se ankouraje delenkans jivenil, se ankouraje lamizè. Bon, kisa nèg lan pral bay fi sa manje? Sa vle di yo marye men yo toujou sou kont paran yo, se paran ki pral ede yo. Ò nou konnen gen de paran ki di, m p ap okipe w plizyè fwa. Li di timoun nan m p ap okipe w de fwa. Li fin okipe manman, li p ap okipe manman a pitit. Li pa t voye w al pran yon ti fi oubyen yon ti gason nan men yon moun. E ou menm tou jèn gason, si w poko prè pou okipe timoun, ou poko prè pou antame yon relasyon seryez, pa al antre nan renmen avèk moun. Pa al renmen. Pa, bon, m wè m di renmen, m pa menm di pa al antre nan relasyon seksyèl non. Ou poko, depi ou wè ou poko ka marye, ou poko prè pou jere fwaye, pa renmen. Mwen menm se konsèy mwen. Pa renmen. Paske plizyè choz ka pase. Gen plizyè danje k ka pase pandan n renmen, lè nou pa metrize tèt nou, nou pa jere tèt nou. Gen plizyè bagay ki ka pase. Enben, lè ou poko pre w al renmen zanmi m, li pa bon. Ok? E nou gen lòt zanmi ankò e ki ekri nou. E n ap mande avèk zanmi nou, gen yon zanmi ki di nou li t ap rele la, li wè nou pa, li pa jwenn. E n ap di li se sou 809 475 32 45 pou rele nou zanmi m. 809 ok 475 32 45 se nimewo pou rele nou pou kapab antre antre nan emisyon an ok. Rele nou pa WhatsApp n ap mete w an dirèk pou ou kapab plase mo pa ou nan emisyon an. Pa bliye nou w ap swiv Ekleraj, Ekleraj emisyon ki pase sou antèn Radyo Se Plis chak dimanch. Chak dimanch, 2 zè pou rive 3 zè 30, men jodi an se lansman ofisyèl emisyon an, nou genyen yon emisyon ki trè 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 spesyal. Ok, an nou respire, an nou respire, n ap tounen toutalè pou nou kapab pran reyaksyon sipè branche nou yo, epi pou nou, ban m gade, nan yon ti tan ki pa two lwen, nan yon ti tan ki pa two lwen, nou pral rantre nan ribrik salitasyon spesyal lan. Ok nap fon ti respire nap tounen toutalè. Si m s on elèv, pa kite m santi m mèt. Pa kite m monte tèt mwen menm pou yon santimèt. E si s on eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m s on dlo pòv papa, pa kite m santi m lèd. Senyè m vle w fè m piti, m pa vle an gran. Pa vle anyen fizikman, m vle sa k bon pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye mwen, m pa vle ògèy nan plim mwen. Pa kite m al bite, pa kite m panike pou vanite. Pa kite m al pike, Dye de kalite, m vle w abite nan mwen. Si m bwate m pa vle santi m laptò. M fèk kòmanse papa pa kite m santi m rap twòp. Pa kite m fè atis pou moun ka di m fò. Lè yo vle leve m fè mwen piti kou egwi Katrin Flò. Si w vle li ka brize w kèlkeswa sa w te. Dieu fait grâce aux hommes, il résiste aux orgueilleux. Gratsièl la, kòl bouzo pa pre m. Pa kite m pran gwo chenn pou m mete nan ba pye m. Pa kite kè m gwo pou sa k nan papye m. Pa kite m nan dlo pou Satan pa tchwe m. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m p ap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m p ap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Konnen m poko nan dimansyon w vle m ye a, mane mi nan nanm fè m rebondi nan san w. Pa gon tan k pase pou lang mwen pa fè mansyon w. Men lachè vle kidnape m san l pa menm mande ranson. Pou l take pye m pou m doute, Dye pa kite m pou m bouke. Si w ka klete m a tout fyète m e aplike m pou m koute. Vle kreyon m fini nan tay ou. Tanp ta loreya ka djab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se w ki ekri l se w k otè l. Ou wè lachè l wè otèl. M vle w frenk ki sou otèl devan w tankou on tèl. Pou syeje anndan w. Pou m ankre anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan. Senyè fè m kado ti. Tikal, tikal kè. Pou nanm mwen pa gen tital, tital bè. Lè ènmi an vle pase tikal, tikal bè. Pa bouch fè pou silans pou fè klik klak, klik klak bè. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl nan Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout tan m. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout tan m. Ok, ok, n ap lanse, n ap lanse, alò, n ap fè rapèl sijè an pou tout moun ki branche nou, sijè n ap debat aprè midi an nan emisyon Ekleraj, e ki reyaksyon ou, ki apwòch ou anvè yon ministè ki chwazi marye 2 timoun, ok, tifi an genyen 16 an, ti gason an gen 20 an, paske li ansent, e pastè legliz lan, komite legliz lan chwazi marye timoun yo, pandansetan timoun yo pa gen ankenn matirite, yo, o pwen de vi espirityèl, yo pa gen matirite, o pwen de vi ekonomik, yo pa genyen, o pwen de vi sosyal, yo pa gen ankenn matirite, èske li posib pou maryaj sa li menm li fèt? Ok, si ou dakò, vini avèk des arguments, si ou pa dakò tou, vini di sa k fè ou pa dakò, men se paske jèn fi an li menm li ansent, enben yo di y ap marye yo, yo pa bezwen konnen si yo te gen sesi, si yo te gen sela, kòman yo pral viv, men yo chwazi marye yo. Ki apwòch pa ou, kisa w di ou menm, èske ou dakò, èske ou menm ou apiye ide an, oubyen èske w pa dakò? Ann ale, n ap tann tout lòt moun ki genyen pou yo rele oubyen pou yo ekri. Ou menm k ap rele se 809 475 32 45, rele nou sou WhatsApp, n ap mete w an dirèk. Ou kapab ekri nou sou 829 569 31 97, nou menm n ap kapab, ebyen, debat ansanm avèk ou. Dayè, nou genyen de zanmi ki sot rele, nou genyen de zanmi ki ekri nou. E talè konsa, nan 10 minit ankò la, nou pral rantre nan ribrik salitasyon espesyal lan. E pa bliye, ou menm ki ta renmen nou, ou menm ki ta renmen fè sirfas nan ribrik salitasyon espesyal lan, ekri nou mentnan nan 829 569 31 97. E voye yon mesaj pou nou nan ribrik salit, alò, nan nimewo 829 569 31 97, ebyen nou pral ba ou love lan, nou pral ba ou big up lan nan ribrik salitasyon espesyal ki rezève avèk tout sipè branche, tout moun ki chè a emisyon Ekleraj ki pase sou Radio C Plus chak dimanch 2 zè pou rive 3 zè 30. Men jodi an, n ap tèmine a 4 è 30 paske nou pa t kòmanse a 2 zè, nou te kòmanse a 3 zè, sa koz nou pa t kapab, nou pa kapab tèmine nan lè nou te dwe tèmine an. Kidonk, ou sou Radio C Plus, w ap swiv emisyon pa w lan ansanm avèk animatè e prezantatè pa w lan, Vladimir Michel. Enben, an nou respire non la. Pa kite m monte tèt mwen menm pou yon santimèt. E si s on eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m s on dlo pòv papa, pa kite m santi m lèd. Senyè m vle w fè m piti, m pa vle an gran, pa vle anyen fizikman, m vle sa k pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye non m yo. Nou genyen, nou genyen yon zanmi sou liy lan e zanmi m ou an dirèk sou Radio C Plus. Nou kontan resevwa w nan emisyon Ekleraj. Ki kote ou branche e kiyès ou ye? Bonswa, bonswa Vladimir, se Francis Balan depi Respaldo Alma Rosa. Merci Francis, kòman wap viv emisyon Ekleraj nan moman nap pale an la? Ah, map viv li avèk anpil, anpil, anpil chalè, mwen santi m satisfè de sijè a, mwen renmen sijè a, se yon bèl sijè, yon sijè ki trè enpòtan pou eklere moun yo sou li, ki fè anpil erè, sitou nan kominote ayisyèn nan, nou jwenn erè sa, grav erè sa ke moun yo fè souvan e nou toujou ap wè li devan zye nou malerezman, e dèfwa nou pa kapab fè anyen, men nou wè pwoblèm sa chak jou devan zye nou nan kominote ayisyèn nan. Ok, trè byen, trè byen. Ou t ap viv sijè an, gen de moun ki reyaji deja. E ou menm, an tèm de reyaksyon, kisa w ap di? Mwen menm kategorikman, mwen pa dakò l. Kategorikman. Paske le pli souvan, e, legliz yo plis baze sou la spiritualité. Pandan se tan yo inyore vi sosyal e vi ekonomik lan. E, premyèman, viv a de pa yon bagay ki fasil nan tout sans. Viv a de pa fasil paske se de moun ki resevwa diferan edikasyon, diferan edikasyon familyal, yo soti nan, yo gen pakèt bagay ki diferan, sètadi, lè Bib la di konsa, de vin fè yon sèl la, se pa yon bagay ki fasil. Ok. Se yon bagay ki osi fasil, sètadi, se nou youn ki prale, gen bagay ou pa t konnen kay moun nan, ou mèt te fè 10 an renmen ak moun nan, ou p ap janm konnen tout otan ou pa marye ansanm avè l. E ou menm ki mature, e plizoumwen ki mature, epi ki deside marye ou menm avèk pwòp desizyon pa w menm avèk mennaj ou, ou vin ap viv yon, nou vin fonde yon fwaye, ou wè kòman l difisil, menm lè toulè de moun yo ap travay, menm lè toulè de moun yo ap travay, menm lè kòmsi nou gen yon stabilite sosyal, nou gen yon stabilite ekonomik, men ou still rankontre dè difikilte, alevwa pou de moun sa yo ki pa gen kras e matirite, ki pa gen yon matirite mantal, ki pa gen yon vi ekonomik ki stab, ki p ap travay, ou ka imajine ki dezas ki pral genyen nan kay sa a, epi timoun pral tonbe, se yon mizè total, se yon mizè ki total. Kidonk, mwen menm mwen pa dakò kategorikman avèk jan de sitiyasyon sa k ap prezante anndan legliz. E nou still toujou ap afwonte yo, ap rankontre yo malgre tout apwòch ki fèt, pastè yo, lidè yo alò, toujou kontinye nan menm liy sa, ap marye de timoun ki p ap travay, ki pa gen yon matirite vrèman, ki kapab jere yon fwaye, ki pa konn sa k yon fwaye, ki pa resevwa yon fòmasyon, ki pa ko prè pou sa. Kidonk, m panse li t ap pli senp si yo chèche yon lòt fason pou yo rezoud pwoblèm sa. Paske maryaj la se pa li solisyon an. Maryaj la pa solisyon, okontrè, maryaj sa li menm ki nan sitiyasyon sa, se yon echèk total li ye. Kidonk, m panse li t ap pli senp si yo chèche yon lòt fason pou yo rezoud pwoblèm sa, swa yo, m pa konnen kòman yo ka fè sa, men lidè yo menm yo sipoze chèche yon lòt fason pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm sa. Paske menm lè w di timoun yo kòmsi fè abstinans, fè yon seri de bagay, kidonk depi yo nan laj sa, se yon laj foli, sitou si yo pa gen yon moun ki ap voye yon zye sou yo, ap voye zye, w ap fè yon seri de bagay avèk yo, kidonk y ap tonbe nan sitiyasyon an, men fòk gen yon lòt solisyon ki pou pote a, e pa maryaj lan ki solisyon an daprè mwen. Alò se tout sa m te kapab di, pou mwen menm se pa maryaj la, okontrè se yon echèk total li ye. Ok, mèsi, mèsi zanmi nou Francis, men m konnen ou se yon responsab kote ke ou gen de timoun e nan ministè kote w ap jere. Èske nan ministè yo ou remake ke lidè yo, yo fè de fòmasyon pou timoun yo, yo fè fòmasyon pou jèn yo, pou yo evite avèk jan de deriv sa yo? Alò pou di w vrè, pa vrèman gen yon fòmasyon ki fèt pou jèn yo. Alò nou menm nou gen yon klèb, nou se yon staff, nou gen yon klèb n ap jere timoun de 2 a 12 an. E kidonk nou menm timoun sa yo nou pran angajman sa a depi kounya pou nou ko oryante yo. Pou nou oryante nou, pou nou wè si nou ta kapab diminye risk, pou nou kapab diminye to e Dechè oubyen delenkans jivenil, tout sa. Avan lè a, gwosès immature lan. Kidonk se sa, se objektif klèb lan sa, objektif travay avèk timoun yo. Men pou jèn yo, al pou dire vrè mwen pa vrèman pa kote jèn yo, men m panse ke l t ap trè bon pou ta gen yon staff k ap travay avèk jèn yo nan chak legliz. Ta sipoze gen yon staff k ap travay avèk jèn yo, paske gen bagay timoun yo pa konnen. Yo sèlman ap gade sa k ap pase devan zye yo, men gen bagay ofon yo pa konnen. Si w di yon moun pa fè yon bagay, fòk ka di poukisa pou l pa fè l. Fòk ta gen yon staff nan chak legliz, e distenkteman ki pou ta kapab fè travay sa. Men nou menm, nan klèb sa n ap jere a, nou gen yon klèb timoun, nou gen yon nonb de timoun n ap jere, nou angaje nou pou nou oryante yo depi kounya, pou nou kapab diminye to an, paske to an vrèman anpil. Sitou an Repiblik Dominikèn, le pli souvan, e nou rankontre sa anpil. Timoun yo, 12 an, 13 an, y ap tonbe ansent, e sa ki legliz yo, yo pa bezwen, paran yo pa bezwen konnen, legliz pa bezwen konnen, yo mare yo. Mwen m pa rele sa maryaj, m rele sa mare. Paske e mare w mare 2 moun sa yo. Yo te ka fè mye ke sa. Ou konprann? Yo te ka fè mye ke sa. Nou pa ta renmen moun yo twò plis baze sur le plan spirituel oubyen sur la spiritualité. Wi, spiritualité an li enpòtan, men pa bliye yo gon vi sosyal, yo gon vi ekonomik pou yo jere, kidonk m panse l ap mye si nou ta ba yo yon oryantasyon pou yo gen bagay sa yo, epi aprè m panse maryaj lan l ap fèt, l ap bèl, l ap joli, paske m panse se tout sa m te kapab di. Byen, alò menm o pwen de vi espirityèl, menm lè moun yo ta di yo baze sou le plan espirityèl, kote ke yo pral di, antan ke kretyen, fòk yo marye timoun yo. Men, Labib pale de kesyon de fwaye e gason an ki se chèf fanmi an, li dwe pran swen fwaye an. E li pale tou de kesyon divòs tou. Ann di lè w pran 2 timoun sa yo al marye yo, menm jan zanmi nou Patrick te di l talè an, se ankouraje delenkans e jivenil, se ankouraje lamizè, menm o pwen de vi espirityèl, lè moun sa yo p ap viv an pè, moun sa yo pa gen yon bòn vi, ebyen li pral fè enpak si espirityalite yo, yo p ap ka priye, yo p ap ka konsantre yo, yo p ap ka mennen yon vi de sanktifikasyon. Ya, egzakteman. Sa vle di nan sans sa a. Kidonk mwen. Wi, nan sans sa a, e antanke yon lidè, e ki konsèy, alò, an dènye lye, ki sa ou ta renmen, ki mesaj ou ta renmen voye bay lidè k ap tande nou la yo, e ki petèt pa neglijans, ebyen, yo fè de maryaj konsa, yo san ke yo pa panse avèk konsekans yo, ki konsèy, ki mesaj w ap lanse pou lidè sa yo k ap tande nou nan minit sa la? E konsèy mwen te ka pote pou lidè yo, pa sèlman baze sou yon sèl vèsè biblik ki pale sèlman de maryaj, men fò yo santre yo tou sou, fò yo fokis sou vèsè tou ki kore vèsè sa yo. Yo ap yo ki pale de maryaj lan, kote yo sot di la, e yon moun, yon gason ki, yon moun ki marye pa kapab pran responsabilite fanmiy sa a, se, m panse se yon grav erè l ye, Labib kondane sa. Labib pale de enfidelite. Wi, se yon enfidelite l ye, lè w di enfidelite, alò se yon enfidelite se youn nan peche ke Labib li menm li kondane. Kidonk, an nou, lidè yo menm yo pli, fòk yo fè yon fason pou yo wè si ta kapab gen yon plan B dès qu'il s'agit de ka gwosès immature sa. Paske se pa sèlman maryaj lan ki solisyon an. Timoun yo, yo gen avni devan yo. Yon timoun pa vle di kòmsi lavi fini pou sa. Ok, l'erreur est déjà fait, ok, está bien. Nou kapab oryante timoun sa, nou kapab gon, kòmsi gon, m pa pral di sant de reyabilitasyon non, sinon yon pwogram legliz lan pou timoun sa yo, pou yo pa pran yon dezyèm pitit, pou yo prepare tèt yo, pou yo prepare vi yo, pou yo prepare avni yo. E konsa, m panse maryaj sa, e pa nou pral deside l pou yo, men yo menm, y ap rive yon moman, y ap deside maryaj yo. Se bèl bagay lè se ou ki deside maryaj ou a. M deja felisite w, animatè Vladimir ki ap lage cha a an oktòb la la. Kidonk, se ou ki deside maryaj ou avèk fiyanse w. Se bèl bagay, se bèl bagay, sa se vrèman vrèman joli. Men an nou bay timoun yo chans, an nou pa kouri marye yo, kouri mare yo, m pa pral di marye, kouri mare yo pandan yo pa gen, yo pa gen vrèman resous nan men yo vrèman vre. An nou, si yo, si sa deja fè, an nou pale avè yo, an nou mete yon pwogram, chak legliz sipoze gen yon staff k ap jere sa. Nou gen yon pwogram pou ti pou moun sa yo nan sitiyasyon, ki nan sitiyasyon sa yo, e pale avèk yo, e oryante yo, ede yo, nou ede yo nan fason ke nou kapab si paran yo, si yo de bajo recurso, si paran yo pa gen posibilite, ede yo nan fason ke nou kapab antanke, antanke sè e frè, frè e sè, an nou ede nan fason ke nou kapab pou nou kapab oryante nou, pou nou kapab avanse ansanm avè yo, pou yo prepare tèt yo. Epi apre sa ya va deside maryaj yo. Paske lè nou fè l lan, nou pa mete tèt nou nan pwoblèm antanke lidè, nou mete timoun sa yo, 2 jèn sa yo nan pwoblèm. Timoun sa yo pral fè a, yo pa ka okipe a, yo pa ka mete l lekòl, yo pa ka fè anyen pou li a. Anfen, se timoun sa yo, demen si Dye ve, ki pral kenbe yon gwo zam nan men yo nan sosyete a, ki pral bat manman yo, ki pral bat grann yo, ki pral tiye moun nan lari a. Se menm timoun sa yo. Se yo menm. An nou pa fè erè sa a. Anpil lidè koz gen anpil timoun e gen anpil timoun a zam nan men. Anpil lidè koz sa, men fò yo fokis sou sa anpil pou yo pa fè erè sa, paske se yon grav erè li ye. Kidonk se konsèy sa m te kapab pote pou yo, m panse ke pou yo repase paj la ankò paske yo pa nan bon paj. An nou repa, leson an pa bon. An nou repase, an nou tounen dèyè pou nou wè si ta gen yon plan B pou nou rezoud pwoblèm sa. Maryaj la pa solisyon an. Mèsi, mèsi Francis e Balan e zanmi nou depi Repiblik Dominikèn ki te rele pou ke li te plase mo pa li e tout moun tap tande. Nou remèsye ou, kenbe la zanmi m, kontinye travay ou antanke lidè nan tèt e timoun yo, epi toujou pote konsèy ou, apui ou bay lidè yo ki bezwen apui, ki bezwen kolaborasyon. Merci Vladimir, ok, bonne fin de journée. Merci. Wè, se te zanmi nou, zanmi nou Francis, Francis Balan ki depi Repiblik Dominikèn ki te rele pou l te entèveni sou sijè sa. E m ap raple nou vèsè mwen te soulve talè an, se 1 Timote 5 vèsè 8. Ban m di l nan bon franse an pou nou. Si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement de ceux et de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Mezanmi, Labib di. Bon, wè talè a n te di moun nan li se yon enfidèl. Li pi mal ke yon enfidèl, yon moun ki pa ka pran swen fanmi l, yon moun ki, bon, m gon zanmi m, lè l fin wè vèsè sa a, li te planifye maryaj li. Lè l fin wè vèsè sa a, li di, Frè Vladimir, monchè m pa, m poko, m pa anvi marye ankò la non menn. Paske jan m wè e Labib pale de bagay sa la, m pa ka kouri al marye la non, gon seri de matirite m poko genyen. Men kite m di yon seri de moun k ap tande nou. Labib pale de matirite w dwe genyen antanke moun, gon seri de matirite w dwe genyen vrèman pou w antame yon relasyon. Men, sa pa vle di tou, gen moun ki konn ap tann fòk yo gen lemonn e chaje avèk lajan pou yo marye. Se pa sa non! Gon seri de matirite depi w genyen, ou pa bezwen tann se kòmsi ou bezwen, ou bezwen dè milyon de, non! Kòman ou bezwen dè milyon de dola pou w marye an? Bon, mwen menm, san vou kache, m pa konseye moun marye si yo pa genyen de choz pwofesyonèl, si yo pa gen de metye nan men yo, yo pa gen de choz pou yo reponn avèk de bezwen, pou yo pran de responsablite yo dan le fwaye. Men konsa tou, m pa dakò yon moun k ap tann se lè l gen milyon, se lè l genyen lemond antye chaje avèk lajan pou l marye. Ya. Pa bliye sijè nou jodi an se te ki sa nou menm antanke jèn, antanke moun nan sosyete an, ki sa ke nou menm nou t ap bay an tèm de konsèy, ki apwòch nou anvè de jèn ki poko gen matirite, ki poko gen kapasite pou yo jere yon fwaye, men poutèt jèn fi an li menm li tonbe ansent, li gen 16 an, li tonbe ansent, jenòm nan gen 20 an, li ansent demwazèl lan, enben yo poko, jenòm nan li menm l ap fè twazyèm segondè, demwazèl lan ap fè nevyèm ane fondamantal, yo poko gen yon matirite entèlektyèl, ekonomik, espirityèl, sosyal, yo poko gen anyen, men poutèt yo ansent, kòm se legliz yo ye, anben, pastè lan di l ap marye yo. Nou menm, kisa nou t ap di, ki konsèy nou, nou gen plizyè moun ki rele, nou gen frè Mike ki rele, sè Francis ki rele, nou genyen zanmi nou Patrick Clément ki te ekri nou. Pa bliye nimewo yo, Se 809 475 32 45 se nimewo pou rele. E 829 569 31 97 se nimewo pou ekri. Nou pral rantre nan ribrik salitasyon spesyal lan mentnan. Aprè ribrik salitasyon spesyal lan se se aprè ribrik salitasyon spesyal lan se moman kote ke nou menm nou pral fon kraze kite sa kote ke nou pral pran konje de ou menm e nou pral ba w randevou pou dimanch pwochen pou yon lòt emisyon ok pa bliye emisyon sa li posib gras a sipò w ou menm oditè ou menm ki ap pataje live lan ou menm ki branche ou menm kap envite yon lòt zanmi w branche kap envite lidè w yo yo menm yo branche pa bliye emisyon se ekleraj. Ekleraj nou la pou nou vini avèk tout sa kap brase bil legliz ok lè w se jèn ebyen gon jan pou konpòte w pa bliye lè nou ap pale de pastè yo nou gen apwòch nou anvè jèn yo tou jèn yo paske nou di l E n ap vini avèk de sijè sou konpòteman yo, sou fason yo, sou jan yo dwe ye. Pa bliye, gen de bagay lè w tonbe ladan l, se ou ki koz ou tonbe ladan l. Mwen menm, si w te kenbe tèt ou, kòman yon pastè ta pran w la, l di w li pral marye w, madanm, lè fini tou, ki dwa pastè lan? Hein, ki dwa pastè lan pou l di w fòk ou marye? San ke w pa gen opòtinite. Pastè ka toujou ba w konsèy antanke bèje, E kesyon papa espirityèl lan, nou gon emisyon wi, nou gon emisyon trè espesyal sou kesyon papa espirityèl lan, ok. M pa gen pwoblèm, yon papa espirityèl ka toujou ba w de konsèy, men papa espirityèl lan pa ka enpoze w yon bagay. Li pa ka enpoze w pou l di w fòk ou fè sa, e si pa genyen mwayen, pa gen posiblite. Li menm li wè marye w lan, men li pa wè konsekans lan. Li pa wè kisa k pral pase. Dèfwa, fwaye yo konn tounen de sal de bòks, kote se karate. Ok? E menm jan zanmi nou di li, maryaj li pa yon solisyon gwosès. Li pa solisyon. Timoun nan ka tonbe ansent, epi yo wè pa gen posiblite pou yo marye yo, yo kite l fè timoun nan, apre sa, si l vle marye, l ap marye. Paske dèfwa se pa foli, menm jan m t ap, m te pran 3 tranch daj nan kesyon relasyon yo avèk nou. Enben, moun nan se ka pa t moun dezire l lan, se yon kout foud, se te yon moman de foli, li just al tonbe sou jennonm nan, epi jennonm nan ansent li. Men se pa t chwa vi l lan. Se pa t chwa l te fè pou l viv reyèlman. Men se yon erè k pase, blip, li tonbe ansent. Kounye a w di m ou foure l anba l, ou marye l? Kounye a mizè, delenkans jivenil, timoun kounye a vin ap grandi san papa, oubyen ou tande plip on erè pase, lanmò met pye, kounye a la, ki bon ki pi gwo peche k genyen nan sa? Dèfwa lidè yo di se paske yo pa vle timoun yo viv dan le peche. Men ki pi gwo mal ou fè on jèn, ou fè 2 jèn alò, lè w marye yo? nan sikonstans sa. Mwen menm jèn yo, m di nou kenbe tèt nou. M pa, m pa, m pa konseye nou al tonbe ansent. Tande byen wi, m pa konseye ankenn jèn antre nan de relasyon kote ke yo poko prepare, yo poko gen matirite pou sa. Se sa k fè m ap pale nou de sòt de matirite nou dwe genyen pou n antame relasyon yo. O pwen de vi espirityèl, fòk ou byen solid, fòk moun nan gen krent Bondye, fòk nou sou lapriyè, fòk nou ap mache nan yon vi de sanktifikasyon. O pwen de vi emosyonèl, fòk nou kapab jere sètèn choz ki vini nan relasyon an. Defwa, fòk nou gen yon metriz de swa, fòk nou kapab jere youn lòt. O pwen de vi ekonomik, ou pa ka di mwen ou pral antre dan le fwaye, dan le maryaj, san ke ekonomikman, ou pa ka reponn avèk yon seri de bezwen, yon seri de responsablite. Pa bliye, gason an, ou se pwotektè e fwaye an, ou se chèf. Chèf lan se sinonim de pwotektè. E pa jan nou konprann li, se yon bout baton, moun nan ap vin kanpe an wobo, l kanpe an 4 ka 2 pou li, pou li metrize fi an. Pou kòmsi li yon bèt nwa pou fi an. Non, se pa sa li ye. Jere l, pran swen l. Ok, se sa ki enpòtan. E pi, o pwen de vi ekonomik, o pwen de vi sosyal alò, gon jan nou dwe ye nan sosyete an, gon jan pou n mennen vi nou, gon jan y ap gade nou, enben fòk nou kapab, paske nou pa soti menm kote, jan m di an, nou pa soti nan menm fami, nou diferan, gon jan pou nou youn konprann lòt. Il faut, il faut, il faut que nou jere relasyon an. Il faut avoir la communication dans le foyer. Pa gen okenn fwaye ki reyisi san pa gen kominikasyon, san youn pa dyaloge avèk lòt. Lè gen ti pwoblèm, fòk nou rezoud yo. Men yon moun ki pa t konn bagay sa, ki pa t pran fòmasyon, ou panse li pral ka viv? Li p ap ka viv. Li p ap ka viv reyèlman. Sa vle di, relasyon yo dwe jere jan yo dwe jere. Lidè yo, ankò yon fwa, ebyen fè bagay yo byen. Ekleraj se la. Se, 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 se la. W ap kapab swiv jan de choz sa yo. Se nan ekleraj w ap kapab jwenn yon seri de fòmasyon. Se nan ekleraj w ap kapab eklere lantèn ou antanke sipè branche, antanke moun ki bezwen fòme. Kidonk, ret branche, nou pral pase mentnan nan ribrik salitasyon spesyal la. Pa bliye, ribrik salitasyon spesyal la, se ribrik ki pral pèmèt ou konnen kiyès moun ki chè ansanm avèk nou, kiyès moun k ap swiv nou, kiyès moun ki te fè nou siy ke yo branche. Lis lan long, enben se pou sa ou menm rete konekte, nou pral vini pou ribrik salitasyon spesyal lan. tèt mwen menm pou yon santimèt. E si s on eprèv, pa kite m santi l rèd. Si m s on dlo potab, papa, pa kite m santi m lèd. Senyè, m vle w fè m piti, m pa vle an gran, pa vle anyen fizikman, m vle sa k bon pou anndan. Pa vle ògèy nan vi mwen, pa vle ògèy ranpli mwen. M vle w sanktifye mwen, m pa vle ògèy nan plim mwen. Pa kite m al bite, pa kite m panike pou vanite. Pa kite m al pike, Dye de kalite, m vle w abite nan mwen. Si m bwate m pa vle santi m laptop. M fèk kòmanse papa, pa kite m santi m rap twòp. Pa kite m fè atis pou moun ka di m fò. Lè yo vle leve m fè bwat piti kou egwi Catherine Flore. Si w vle li ka brize w kèlkeswa sa w te. Dieu fait grâce aux humbles, il résiste aux orgueilleux. Gad syèl la, kòt mwen si w pa pre m. Pa kite m pran pwochen m pou m mete l anba pye m. Pa kite kè m gwo pou sa k nan papye m. Pa kite m nan dlo pou Satan pa tchwe m. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache pran tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache pran tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Konnen m poko nan dimansyon w vle m ye a, mane minè nanm fè m rebondi nan san w. Pa gon tan k pase pou lang mwen pa fè mansyon w. Men lachè vle kidnape m san l pa menm mande ranson w. Pou l take pye m pou m doute, Dye pa kite m pou m bouke. Si w ka klete m a tout fyète m e aplike m pou m koute. Vle kreyon m fini nan tay ou. Tanp loreya ka dyab viktwa jounen lakay ou. Lavi m se w ki ekri l, se w k otè l. Ou wè lachè l, ou wè otèl. M vle w frenk ki sou otèl devan w tankou on tèl. Pou syeje anndan m. Pou mwen kri anndan w. Pou n fon sèl tankou plim ki nan dan m. Senyè fè m kado ti kal, ti kal kè. Pou nanm mwen pa gen ti tal, ti talbè. Lè ènmi an vle pase ti kal, ti kalbè. Pa bouch fè pou silans pou fè klik klak, klik klak bèw. Menm jan w pa t kite Moyiz sèl ak Farawon, Seyè pa kite m sèl pou m pa echwe. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Paske m pap kapab pou kò m, lachè a ban m pwoblèm, m pap ka batay pou kò m. Sanktifye gras peche vle mache nan tout kò m. Ou te mouri pou mwen pou te ka pran tout kò m. Petit frère de Fernand, inspiration divine, oh yeah. Ok, depi w tande moman sa rive, se ribrik salitasyon espesyal lan ki rantre lakay ou. Kote ke nou gen anpil moun ki chè ansanm avèk nou, de moun ki te fè nou siy ke yo branche emisyon Ekleraj, eben nou pral kòmanse salye zanmi sa yo ki chè avèk nou anpil. N ap salye zanmi nou Francis Balan ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. N ap salye zanmi nou e Mike Charlotin ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. N ap salye Enjenyè Jonathan Laguerre ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. Se de moun ki pa janm pa branche Radio C Plus. N ap salye zanmi nou Kerby Renald ki branche nou depi Santo Domingo. N ap salye la sè Betty ki branche nou depi Brezil. N ap salye la sè Emmanuela ki branche nou depi Ayiti. La sè Sophonie, Sophonie Jabouin ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. Notre frère Esaïe Jean ki branche nou depi Repiblik Dominikèn, salitasyon spesyal pou ou zanmi m. N ap salye zanmi nou, n ap salye zanmi nou. E Nelson Carson ki branche nou depi Ayiti. Notre sœur Michelle Sophia ki branche nou depi United States. Kite m di nou se de zanmi ki branche nou sur le www.radiocplus.online. Zanmi sa yo chè pou nou, nou pa ka pa salye yo paske yo toujou abò. Kite nou salye la sè Lovely Innocent ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. La sè Dienica Michel ki branche nou depi Ayiti. N ap salye la sè Martha Faustin ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. N ap salye le frè Peterson Douce ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. Mezanmi lis lan anpil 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 n ap salye notre frère Wilkento Terlan ki branche nou depi Ayiti. N ap salye la sœur Dorvil Sandy ki branche nou depi Ayiti. Nou pap bliye e salye le frè Ansito Fils-Aimé ki branche nou depi Repiblik Dominikèn. Zanmi sa yo se de zanmi ki chè pou nou anpil. Anvan nou ale, nou pral salye tout moun ki te branche nou, tout moun ki t ap swiv live lan ansanm avèk nou, tout moun ki te sou Facebook ki t ap swiv live lan, nou pral genyen pou n salye moun sa yo anvan nou ale mezanmi. Pa bliye emisyon Ekleraj, li pase sou antèn Radyo C Plus chak dimanch 2 zè pou rive 3 zè 30. Se yon emisyon k ap ede w konprann sa k ap pase anndan legliz, k ap pote limyè sou yo pou ou. Se yon emisyon k ap ede w brase lide sou tout sa k ap pase anndan legliz ke ou menm ou pa arive konprann. Nou p ap bliye salye zanmi nou Patrick Clément ki branche nou depi Ayiti, ki te gen chans, enben li menm pou ke li te bay pwendvi pa l nan sijè nou t ap trete jodi an. Pa bliye sijè jodi an, li te pale de 2 jèn ki poko gen matirite, 2 jèn ki pa genyen ankenn kapasite ekonomik, sosyal e otre, ebyen yon pastè deside pou l marye jèn sa yo. Nou te poze pwoblèm sa a, ebyen gen anpil moun ki te reyaji, ki te wè ke jèn sa yo, yo poko ka marye paske yo poko ka jere yon fwaye, yo poko genyen matirite pou yo jere yon fwaye, ebyen se mal yon seri de ministè ap fè lè yo dakò marye jèn sa yo ki poko genyen matirite pou yo responsab, pou yo pran san yo, pou yo jere ebyen fwaye an, yo poko genyen matirite pou sa. Ou menm ki pat gen chans patisipe nan emisyon an, ou kapab al swiv nou. Ou kapab al swiv nou sou YouTube, ou kapab swiv nou sou Facebook, ou kapab, ebyen, e pataje tout emisyon avèk zanmi w. E nan emisyon Ekleraj nou genyen yon ribrik ki rele Formez-moi n ap genyen nan pwochèn emisyon an pou nou pote pou ou, san konte ribrik salitasyon spesyal lan n ap genyen pou n salye tout moun ki chè ansanm avèk nou yo e n ap toujou gen yon sijè k ap fè aktyalite. Yon bagay ke k ap pase anndan legliz ke nou pa ka konprann, eben n ap pote limyè pou ou sou li nan Ekleraj. Pa bliye, pa bliye, fè zanmi w branche, pataje live lan ansanm avèk zanmi w yo. Pataje l ansanm avèk tout moun mezanmi. Se trè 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 enpòtan pou pataje l avèk zanmi w. Ok ok nou rive nan moman nou rive nan moman pou ke nou menm nou pran konje de oditwa lan. Men anvan n ale nou pa tap nou pa tap santi n alèz pou nou pa salye pou nou pa remèsye tout moun ki te branche ok tout moun ki tap swiv nou sou Facebook ebyen nou pral pran yon ti tan la pou ke nou ebyen bay moun sa yo love lan paske yo te pran le swen yo te pran le tan pou yo tande nou e sila yo ki tap pataje live lan sa fè nou plezi toujou fè li mezanmi. Kite nou salye, kite nou salye tout zanmi ki te konekte anba live lan, sa se zanmi Facebook nou yo, ok. Sa peut arriver nan ribrik salitasyon espesyal lan ou te wè m t ap salye yon seri de moun. Sa se de manyè espesyal m t ap salye yo. Men kounye a m pral salye tout moun ki te fon kout tèt anba live lan. Tout moun sa yo, yo chè pou nou. Moun sa yo, m ap envite yo toujou pataje live yo lè nou gen emisyon. Ok, n ap pran zanmi nou Esaïe Jean ki te anba live lan, n ap pran zanmi nou Yvonne Printemps ki te la ansanm avèk nou, n ap pran zanmi nou Joral Sainvil ki te anba live lan, ki t ap swiv nou. San nou pa bliye zanmi nou Louis Diego James ki te branche anba live lan, Stephanie Laloi ki te branche e Wilner Austin ki te branche anba live lan. N ap salye e remèsye Kimberly Kimi Kim Pierre ki te branche, ki te anba live lan, e Barbara Baptiste ki te la, e n ap salye e remèsye e Michael Lavilette ki te anba live lan, ki t ap swiv emisyon Ekleraj. Pa bliye mezanmi gen anpil moun ki t ap swiv nou e n ap salye e remèsye Enjenyè Jonathan Laguerre ki te anba live lan, e Merge Tara Charles ki te anba live lan, e n ap salye ankò e remèsye Naïcha Balan Jean Pierre e ki te rele, se Francis Balan, ki te rele nan emisyon an pou l te plase mo pa li. N ap salye w e remèsye w zanmi m. N ap salye e remèsye Julien. Flaco, Jean Gérald Lafleur, pastè Jean Gérald Lafleur, depi Antigua ki te branche, ki te ap swiv live lan, nou salye w, chè parenn, nou salye w, pastè Jean Gérald Lafleur. E n ap salye zanmi nou, Willio Alexandre ki te anba live lan egalman. N ap salye pdg Dalès Senexan, notre pdg zanmi m, salitasyon spesyal pou ou. N ap salye Kimberly Pertinent, n ap salye Jean e Amo Tilemon ki te anba live lan, ki t ap swiv emisyon Ekleraj. The realization that there is the absolute truth, and that is a person, Jesus. And knowing him, knowing the Christ, is knowing the hands that created me. The thing is, I've known what it is to live without truth and then to be living in. N ap salye, n ap salye zanmi nou, n ap salye zanmi nou, e Choulou Eddy ki te anba live lan, Alaji Mirlande ki t ap swiv nou, nou salye w zanmi m. N ap salye zanmi nou Fedou Mondésir ki te anba live lan. N ap salye matant nou depi United States, Paulette e Massillon ki t ap swiv nou. San nou pa bliye salye Naomi Théophile, Jean François Micheline, Lovely Innocent ki te anba live lan ki t ap swiv nou. N ap salye e Samuel Jean, Lovely Jean Baptiste ki t ap swiv nou anba live lan. San nou pa bliye zanmi nou Carlo Guerrier ki t ap swiv nou. Mezanmi mwen renmen nou anpil. Mwen p ap janm sispann ebyen remèsye e salye nou pou efò nou, pou ekout nou paske san nou menm pa t ap genyen emisyon Ekleraj. Ok, m ap salye future épouse mwen, Charline Philippe, ki branche nou depi an Repiblik Dominikèn, ki t ap swiv emisyon Ekleraj. Mezanmi, mwen salye tout lòt zanmi. Mwen pa rive site non yo ki te branche an silans, ki pa t fè nou siy. Mezanmi, mwen salye nou. Mwen espere ke nan pwochèn emisyon an, n ap genyen pou nou fè siy, n ap genyen pou nou di ki kote nou branche, epi voye non nou. Pa bliye, ou kapab rele nan emisyon Ekleraj nan 809 475 32 45. Sa se nimewo ou kapab rele nou sou WhatsApp. N ap mete w an dirèk pou ou kapab brase lide ansanm avèk nou. E nimewo pou ekri nou sou WhatsApp se 829 569 31 97. Nimewo pou ekri 829 569 31 97 pou kapab di nou kisa w panse de sijè nou yo. Paske chak emisyon n ap gen yon sijè. Pa bliye! Ekleraj se yon emisyon ki la pou l pote limyè pou ou sou tout sa k ap pase anndan legliz ke w jije ki pa bon, ke lidè w yo yo menm yo aksantye sou yo, yo ap fè nou menm nou bwè yo, men nou menm nou pa vrèman gen yon fòmasyon, nou pa vrèman gen yon ide pou n te konnen sa yo, yo pa bon. Kisa Labib di? Paske dèfwa n ap vini avèk de vèsè biblik, de baz biblik pou n kore sètèn choz ke nou menm n ap di. Pa bliye chak dimanch 2 zè 3 zè 30 emisyon Ekleraj sou Radio C Plus avèk zanmi ou prezantatè paw lan Vladimir Michel. Toujou rete branche, toujou rete konekte, pataje emisyon an, pataje live yo ansanm avèk zanmi w paske nou toujou live sou Facebook, sou YouTube nan chak emisyon. Mwen renmen w anpil, mwen te kontan ansanm avèk ou. Sèl konsèy ke m ka ba ou, envite lòt zanmi w branche emisyon Ekleraj. M ap genyen pou mwen sou antèn Radyo Se Plis ankò, se mèkredi, mèkredi nan emisyon Pwoblèm Peyi m. Emisyon Pwoblèm Peyi m se chak mèkredi 9 è pou rive 11 è. Emisyon sa a li prezante pa zanmi ou Vladimir Michel e Dalès Senexan. W ap retwouve nou mèkredi pou emisyon Pwoblèm Peyi m. Ke Bondye beni w, rete lakay Senyè a.